Yonyon, ki se chèf gang 400 Mawozo a, li menm li fè bay lajistis amerikèn lè l deside di se senatè a ki li menm te yonn nan politisyen ki t ap founi l zam e l menm evoke ke kesyon de 5 zam an 2014 ke senatè a ta voye ba li pa pèsòn entèpoze. Se avèk senatè Senatus n ap eseye echanje otou de kesyon sa. Senatè Senatus, ban m mande w sa, se yon favè. Nou dwe bay antèn nan a 8 è 30 jodi a, paske genyen match Koup dEwòp yo ki pral rapousuiv apati de 9 è pandan jounen an. Donk, eseye plis konsi, plis presi pou nou nan entèvansyon yo. Se vre gen de bagay enpòtan w ap di nou, petèt ap ba w posiblite pou w di sa yo, men avèk posiblite tou nou menm pou n poze kèlke kesyon. Donk, eseye plis konsi ak presi pou ka ede n jere lè a, paske nou gen lòt enfòmasyon de lòt moun n ap resevwa e nou dwe bay a 8 è. Nou espere ke w ap ede n, ou konprann nou, mesye le sénateur. Wi, je comprends. Maintenant, e ban m ale rapid pou m ka ede w jere lè a, jan w di l. E m di deja, je réponds pas aux bandits. M p ap reponn bandi a, on vagabon k ap kraze peyi, k ap fè tout zak sa yo, m p ap reponn li. Je réponds pour les miens, pou patizan, zanmi, moun ke m trese on imaj ba yo e ki kwè nan imaj la. Donk se pou yo m ap pale. Mwen di se mwen avèk ekip mwen o nivo de biwo m, Normil Rameau avèk ekip li o nivo de la dcpj ki monte filature e ki pran vwayou sa a o nivo de Petit Goâve, kote l t ap jwi lajan l. Se mwen ki anonse an 2016, atansyon, gen yon gang ki genyen 3 tèt ki okipe Gantye, Tomazo ak Kwadèboukè. Fòk lapolis la demantle l. Ki gang li te ye? Se egzakteman gang sa a ki te rele Texas. E si l gon kote ki rele Kafou Lanmò nan Tomazo, si nèg yo kanpe la y ap fouye w, ou pa gen kòb sou ou, y ap bat ou, y ap touye w. E m te mande a lapolis la, fòk nou adrese sa patikilyèman avèk direktè Godson Orélus. Se mwen ki bloke misye nan prizon tou an 2018. Paske pandan m ap fè yon komisarya nan zòn kote yo te pran kòm tèren privilejye yo, avèk lajan pa m, mwen te deside n ap fè yon baz o nivo de Kafou Ti Mache. Mwen pran yon prefabrike pou n mete nan Papay la ki se zòn kote yo te frape plis. Epi nan moman an gen yon vagabon ankò parèy yo ki rele Papiyon ki pral vin anonse m ke mesye a ap lage nan vandredi alòske m te nan jedi. Lè m tande sa, m mande kòman l fè l ap lage. Misye di m gen yon 15 mil dola ki bay pou l lage. M di ki majistra yo ban m non majistra a. J'ai appelé le magistrat. Pou m di majistra pa m tande w ap lage Yonyon. Lage Yonyon se fini ak Ayiti, se fini ak peyi a wi. M di majistra, si w lage Yonyon m tou pa senatè ankò demen maten. Li di m kisa w vle senatè? M di ke misye pran pèn lalwa prevwa pou sa. Majistra a jije l landemen, li ba li pèpetwite. Men, il m'est rapporté ke majistra di se mwen k koz misye li kondane. Pandan Yonyon anndan prizon l ap kidnape moun Kwadèboukè. Lè m konn sa, m rele Michel-Ange Gédéon kòm direktè jeneral lapolis, m te gen yon bon patenarya avè l. Mwen di l, Yonyon ap fè dezòd. Ou gen dwa pase nan mache a, Yonyon di w ki rad ki sou ou, ki pantalon ki sou ou, epi l voye, li di mwen k pa vle pran w jodi a. Mwen voye al nan kare l pou yo fouye pran telefòn li, epi m di, si l ka transfere yon kote, transfere l. Michel-Ange Gédéon avèk chèn li an, voye Yonyon Hinche. M pa konn pa ki otorite Yonyon genyen, se gade n gade nou wè l li abiye an jèn jan, an Fendi, jan yo rele bagay la, epi l ap kale kò l sou rezo anndan Penitansye Nasyonal. Anndan Penitansye Nasyonal kote l ye a, li rive rekrite 23 polisye nan komisarya Gantye ki sou pewòl k ap touche 25 mil goud pa mwa. M denonse l nan laprès. Mwen di nan polis la menm gen bann lè y ap soti yo rele chèf de komisarya pou di men m ap soti. Moun ki fè istwa k sonje pawòl mwen yo ap sonje pawòl sa a. Ebyen, mwen mande a enspeksyon jeneral lapolis pran mezi. Yo transfere 23 polisye, don yon enspektè, y al voye l Ansagalè. Li rive Ansagalè, li t ap monte gang li Ansagalè. Mwens ke 2 semèn yo arete l, yo voye bay Frantz Louis Juste kòm komisè gouvènman. Sa k montre ke l pa t bon vre. Se vagabon ke l t ap fè Gantye. Mentnan, mwen egzije o nivo Gantye pou yo te mete kamyon sou wout lan, kamyon lapolis sou wout la pou pèmèt ti machann malpas yo ale nan aktivite yo. M bloke aktivite vagabon yo. Yo tiye yon polisye devan kay Gérard Dorcély. Yo tou ekri yon lèt bò tèt li mete pou mwen, Jean Renel Senatus w ap atake nou, ou konnen nou pral mache sou ou. Se depi lè sa m koupe pye papa m Gantye ak manman m, yo pa met pye Gantye paske nèg yo di y ap tiye paran m. Mesye, ann serye. Se mwen ki konstwi komisarya pou Gantye. Se mwen k ap konbat vagabon yo. Se mwen ki fè transfere 23 polisye yo. Se mwen ki, le 20, an avril 2021, m manke bliye sa, mesye yo kidnape yon ansanm de prèt katolik. Lè pouvwa ap negosye ak yo, yo mande pouvwa se libere pou yo libere yo, yon ba yo pou yo bay prèt katolik yo. Legliz katolik kanpe kont Jovenel Moïse. Yo fè yon mès o nivo de Sen Pyè. M t al nan mès la. Aprè mès la, Jovenel, tèt Jovenel cho, prezidan Jovenel rantre nan yon bagay pou yo te fè twòk ant Yonyon avèk misyonè yo. Nan misyonè yo, m konnen gen ameriken, gen fransè ki te ka ede nou nan antre pran mesye sa yo k ap fè dezòd la. Mwen denonse prezidan Jovenel a 9 è di swa pral nan 10 è di swa. Gary Pierre Paul Charles mannè temwen. Ketly Julien mannè temwen. Paske nou te pale sou sa dan la sware. Yo kenbe l anndan dcpj paske te gentan sot avè l nan penitansye. Yo pa ka moute avè l sou Kwadèboukè. Li fè 2 nwit la apre pou yo tounen l nan selil li ankò. M di non, si Yonyon lage, peyi a ap kraze, pa ka gen bagay konsa. Mes chers amis, se ce Yonyon jodi a ki pral kondane, epi m aprann yo di m Yonyon site non Senatus kòm moun ki te ba l zam, alòske m ap batay avè l depi 2011, nan zak ke l ap poze anwo avèk vagabon parèy li yo. Men de ki Senatus l ap pale? Senatus, bon, yo, gon bagay wi, Miami Herald voye yon lèt ban mwen ki ekri Senatus. Men m wè yo korije l mete Senatus. Mesye a menm di, il paraît ke zam sa yo ke m te bay Abraham, Abraham ke l touye a, li pote ba li a, se zam mwen te pran nan pakè a, lòske m te commissaire du gouvernement. Ou nou janm tande nan Pòtoprens gon rapò ki di pakè te pèdi kò di deli lòske mwen menm, Jean Renel Senatus, m t ap dirije? E kounye la, mesye, pou m fini, pou m pèmèt travay nou an, pou n poze m kesyon, m ap di nou, mwen sèlman konnen m ap fè politik. Bagay sa a vini kèl yn semèn aprè m relanse le débat du code pénal. Kòd penal la se kòd penal ayisyen ke l ye. Gen moun ki panse se bagay masisi, madivin y ap regle nan kòd penal. E pa sa kòd penal la ye. Li plis ke sa. Nou pa bezwen panse n ka tiye m a kesyon kòd penal. Non. Se pou le peyi ke m kanpe pou m di nou p ap fè Ayiti yon peyi de deboch. Jan l ye nan kòd penal la, n ap korije l. Men sou kesyon vi moun, sa pa regade m, mwen menm. Ekoute, mwen se yon Ayisyen. Mwen ka kanpe pou m di Kenyan yo ap vini, y ap vin regle zafè pa yo. Men m pa kwè vrèman ke Kenyan yo ap vin regle afè pa m. Dabò, se depi novanm 2022 yo gen pou yo vini. Hein? Depi novanm 2022, m te fin fè tweet la tou, y ap pèsekite m ak tout fanmi m. Men sa, se Ayiti m genyen. Si yo vle touye m demen maten, yo mèt tiye m. Men menm sa k enpòtan pou mwen, c'est que je vis dans mon pays, j'aime mon pays, je m'investis dans mon pays. Donk mwen menm mwen kanpe m di men kòman pou bagay yo ta fèt. Aussi simple que ça. Mentnan, mwen vle ke n konprann. Yo voye wòch sou mwen. Mesye a te ka di l te konn kouche sou menm kabann avè m. Erezman, li di l pa janm pale ak Senatus de manière directe. Erezman, li pa di Senatus ki pote bagay ba l, zam ba li. Mwen menm, e metye m konn bay moun. Depi laj de 20 an, m fè lekòl pwofesyonèl. Jodi a, m fè inivèsite. E mwen menm, mwen a linivèsite, m ap etidye toujou. Donk, peyi a konnen m deja. M pa ta bezwen vin la pou m ap vin jistifye m. Anpil moun ekri m, yo di m poukisa m bezwen reponn. Sepandan, pou les plus faibles, pou moun mwen yo ki o nivo de Lagonav k ap tande, sa kapab fè yo mal. Moun nan rejyon dè Palm lan ap fè yo mal. Fanmi madanm mwen ki nan Jeremi oubyen ki pati nan tout pati peyi a, y ap, sa ap fè yo mal. mwen te tyen aske mwen fè limyè sou sa pou m di, mwen pa gen anyen a wè ak vagabon isit, e gen de moun ki konn kiyès ki vagabon ann Ayiti. Premye moun nan rele Jean Rebel Dorcéna, ki nan CNDDR la. Li konn tout kote gang yo ye, li konn kiyès ki mèt gang yo, li konn kiyès ki finanse yo, li konnen kòman gang yo viv. Dorcéna, Jean Rebel. Dezyèm enstitisyon ki konn moun ann Ayiti, li rele Anbasad Dèzetazini Damerik. Anbasad la genyen enfòmasyon sou tout moun. Li gen enfòmasyon sou kiyès ki mèt gang yo, kiyès k ap finanse gang yo, kote finansman an soti, kote minisyon soti, kote zam nan soti. Nan tou de li, moun sa yo m site la, Jean Rebel Dorcéna e anbasad amerikèn, m mete yo tou de an defi pou yo ta wè Jean Renel Senatus konn menm antre nan konvèsasyon, vwa pou m ta nan patisipe nan zak vwayou ap fè kont Ayiti, peyi m nan, ke m pa gen de rechany lan. M vle kanpe la ansanm avèk nou mesye pou n poze m kesyon, m lib, posez-moi toutes les questions possibles et imaginables, je suis ouvert à les répondre, bien sûr, kwak m konnen nou gen yon ti pwoblèm de l'heure, men m disponib. Paske lè a deja ap rive sou nou e n gen de twa lòt moun pou nou resevwa la, nou panse ke ou di ase. Men, alò, 2014, m t ap pale, lè sa a ou te kandida pou depite Gantye, se sa? Non. M te kandida pou depite Gantye an 2011, 2010. M al nan eleksyon, m pèdi eleksyon. 2014. Lè m fin pèdi eleksyon, m antre Pòtoprens vin nan aktivite m. M pral antre nan eleksyon senatoryal yo an me 2015. Ok. Ok. Se an me 2015, mwen menm avèk Edwin Charles, ki se chèf kabinè mwen, ki se minis espò a, Edwin vini, l di m, senatè, ann al nan eleksyon. Epi m di m pral nan eleksyon apati di mwa de me 2015. Ò, vwayou sa nou te arete l an 2014, sa vle di se dans la transition entre le parquet et le Sénat de la République. Ok. Dakò. Men mèsi anpil, Senatè Senatus, pou lòt dosye kesyon kòd penal la, nou si ke fò n fè yon ti pale avèk ou, pwobableman demen, piske nou poko konnen kisa k ap fèt, èske l ap rantre an aplikasyon ou pa. Mèsi anpil, Senatè Senatus. Mwen, se yon plezi pou m te pataje avèk nou ankò yon fwa, mesye. Nou pèmèt mwen pale avèk moun mwen yo ki ap soufri lè yo tande, pa paske yo kwè, men paske y ap site non Senatus. Tout moun konn ki efò m fè nan vi m, efò m ap kontinye fè nan vi m. Epi pou yon rejte de la sosyete ki fè n tout tò sa ke n gen la a, yo kraze Gantye plat atè, li rantre Kwadèboukè, l kraze l plat atè, l rantre Pòtoprens, fè tout dezòd sa yo, epi pou se yon sanzave konsa ki oze l site non Jean Renel nan bouch li. M ap rele avoka, yon avoka maten an, o nivo de Washington, pou m gade si m pa ka met yon ti plis sou derespektan ke l fè a. Dakò, mèsi anpil Jean Renel Senatus.